Hello everybody, byenveni sou chèn Miss Castor la. Kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen vini jodi avèk yon bèl ti videyo pou nou. Kòm ou kapab wè tit videyo a, epi m deside fè yon videyo, epi m panse ke anpil nan nou kapab enterese. Tout moun sou Facebook ap poste ti foto Jenny Queen ke w ap gade nan ekran la, ki ap di Fednaelle pi bèl pase l, se paske l wouj, ki fè anpil moun ap di li bèl fanm, li pa bèl vre, epi y ap simaye foto sa sou rezo sosyo yo. So mwen menm mwen deside fè yon videyo pou nou di kiyès nan 2 medam sa yo ki pi bèl, Jenny Queen oubyen Fednaelle. Jenny Queen, malgre li nwa, li yon bèl ti fi. Bon, pou mwen menm, m wè l pi bèl toujou lè l te nwa ke lè li vin ap douko, li vin wouj. Li vrèman gon bèl ti koulè, malgre, you know, ap douko and stuff. Pou mwen menm, you know what, ban m kite pou nou deside. Oubyen, ou fè m ta kite nou pou nou deside. But anyway, m pral mete foto Fednaelle sou ekran pou ou menm pou ka byen pran tan ou pou ka gade foto Fedna. E answit, m ap mete foto Jenny Queen lè li on ti jan vin wouj, nan koulè li ye kounye an la. Epi pou ou menm pou deside kiyès ki pi bèl. Si w potko abòne, klike sou ti bouton subscribe la pou kapab abòne, pou kapab toujou wè videyo nou yo. Kounye a, ann kòmanse gade foto Fedna yo. Sa se foto Fednaelle yo, malgre li gen foto tankou fèt tankou photoshoot. Li gen makiyaj nan figi li tou sa. But Fednaelle se yon trè bèl fanm, li vrèman gen bèl fòm, li konn abiye, li gen stil. Pa bliye bote a pa sèlman bote fizik, but li enkli lòt bagay ladan li tou. E kounya la m pral mete foto Jenny Queen pou nou. Vwala, me foto Jenny Queen. Sa nou panse antre 2 medam sa yo, kiyès ki pi bèl? Èske Jenny Queen pi bèl ke Fednaelle oubyen Fednaelle pi bèl pase Jenny Queen? Mwen menm, mwen panse Jenny Queen pi bèl. Li gen, depi avan l te douko, li gen yon bèl koulè, li gen yon bèl fòm, li gen stil. But m panse nan pati sa la, kiyès ki pi bèl, mwen panse Jenny Queen genyen batay la. So, m ap rete tann nou anba ti tèt kòmantè yo, pa vin joure, pa vin di betiz, jis bay opinyon w, kiyès ou panse nan 2 medam sa yo ki kale nan bote fizik, kiyès ou panse ki pi bèl, ki pi limen, ki gen pi bèl stil, ki pi byen kanpe. And then, si w potko abòne ansanm avèk chèn nan, pa bliye abòne, konsa lè nou mete yon videyo pou kapab toujou wè li. Mèsi a nou chak ki sipòte chanèl la, mèsi a nou chak ki toujou like, ki toujou share, ki toujou kòmante, ki toujou ban m konsèy, kisa pou m fè chak jou pou chèn nan kapab rive pi lwen. Nou prèske a 15 000 abòne, m ap mande nou pou nou kapab toujou abòne ansanm avèk chèn nan pou nou kapab wè, pou plis moun kapab konnen chèn nan. Mèsi, n ap rewè ankò pou yon lòt bèl ti videyo. A la pwochèn.